Tande, bonjou Lòlò, ou pral ban m kou kenbe paske ou te branche m nenpòt. Ti frè levanjil nan zòn nan la, mwen menm. Oh, sa w gen avè l? Yo, yo, pandan m kanpe lòt bò a, menn. Ou konn kay lòt bò a, menn. Pandan m kanpe la, menn, m wè frè levanjil la vin preche. Tande, pran wout ou, tande, pran wout ou! Padon. Yo bay pwoblèm nan zòn nan. Jounen an bezwen bwè san, li pa ka bwè san, gen agawou la ki bezwen bwè san, li pa ka jwenn san pou l bwè. Gade, jounen an pa ka pase jodi a la menm. Li pa gon moun ki vin la. Paske ginen an. Si ou pa gen kondanasyon, se paske ou di nan Women 8 pa gen kondanasyon pou moun ki fon sa. Premye jou, yon lougawou nan zòn nan. Yo, m sot sou radote twòp kote m nan la, m ale wi bòs. Mon frè, ban m di w mon frè. Mon frè, bon, m pa ka di anyen paske ou pa asèpte m. Menm jan Jezi ki fidèl la, li lè l t ap preche, li te konn ap mache. Men, gen anpil moun ki pa t kwè l, gen anpil moun ki te repouse l, yo pa t kwè. Men mon frè, m vle w asèpte Jezi mon frè. Asèpte Jezi bon. Reflechi sou tèt ou. Kalkile si Bondye pa t avè w, si Bondye pa t renmen w, èske ou t ap ka kanpe la toujou? E si w renmen pa sèl Bondye, Bondye ap plis fè entèvansyon nan lavi w mon frè. M vle w asèpte Jezi mon frè. W ap di Bondye fidèl, epi l gen tout pouvwa sa l fè. Frè m, ban m di w, fò Bondye se yon Bondye, e Bondye fè nou mon frè. Pye nou pou nou banm lese pase paske depi lè moun tèt mare sa yo vin rete nan zòn nan, m pa ka bwè san, m pa ka manje. Bonswa madam. Bonswa ti cheri. Vin ba lò silvouplè ti cheri. Si se levanjil lòlò ou pral banm tou kenbe paske ou te preche levanjil la deja wi. Epi cheri m pa gen lòt bagay pou m ofri w ke levanjil la. Jezi renmen w anpil. Ou te gentan dim Jezi renmen m deja. Gade cheri Bondye renmen w. Fò aksepte Jezi. Mwen vle pou aksepte Jezi. M ta renmen pou aksepte Jezi. Ou te preche m li deja m pap ka pran Jezi kounya madam. Wi mezanmi sa pou nou fè avèk pèp la kounye a seyè men yap mache bay moun yo vaksen an yap mache ak lapolis pou ba yo bon mwen genlè sa mwen pral fè mwen pral achte 2 baton pelòt mwen pou m mache avèl pou m mache fè yo konnen ke jezi ap retounen nenpòt sak pa vle pran jezi a m foule yo ak baton paske moun yo yap ba yo polis pou yo pran vaksen mwen menm m ka mache ak baton pou ba yo jezi a tou jezi ap bon pou yo wap wè sa map fè. Sa bèl a tchou. Poze tchou. Yo, ou pa wè si yon ti frè levanjil nan zòn nan la, mwen bòs. Oh, sa w gen avè l? Yo, yo, pandan m kanpe lòt bò a, menn. Ou konn kay lòt bò a, menn. Pandan m kanpe la menn, m wè frè levanjil la vin preche menn. Misye ap plede pale anpil menn, misye gate sanm menn. M konnen w fò, w pa t ka kite bouch ou. Pa t gen anyen sou mwen menn. Aktyèlman la m gen 2 nèg m pral tcheke la menn. Bagay sa poko ap fini non, m gen 2 nèg m pral tcheke. Enben, m kite w la wi menn. Kòman w ye? Gen Jezi nan lavi w deja? Ah! Ni ou menm tou nan dèyè tout sa yo pwostitiye. Avan yè m jwenn youn, ap vin pale m de Bondye. On Bondye, on Bondye, on Bondye, li pap janm vini. M ap fè nou konn katye a wi. M ap fè nou konn katye. M ap fè nou konn katye. Enben gen Bondye sou latè, m pa janm konn sa. Antouka, on bagay. Se youn nan Bondye yo ki sou latè. Gade, pran wout ou tande, pran wout ou. M ap pase. Jezi ap vini ti pitit. Ey, soti la, ak tout Bondye w la. Kè plis. Kès ki te fè m pèsekite madan pastè? Depi lè jou lè m te pran kòvid te sou a, mwen pèsekite la, m pa janm ka dòmi. M bay tou de blanch pa devan m, poukisa m te pèsekite? Poukisa m te pèsekite? Èske m pale m ou te di m wi. M janm nan kwa fi sa fè lè pa. Hey! Èske m ta dòmi la, m pa janm leve ankò. Ki dyab sa ye? M pa janm tande pale de dyab sa. Yo bay pwoblèm nan zòn nan. Ginen an bezwen bwè san, li pa ka bwè san, m gen agawou la ki bezwen bwè san, li pa ka jwenn san pou l bwè. Gade, jounen an pa ka pase jodi a la menm. Li pa gon moun ki vin la. Paske ginen an bezwen bwè san. Li bezwen bwè san. Se sekou nan men w. Moun levanjil sa yo pa ka kite m bwè san non. Depi avan yè m konnen m pa al kot Frajil mezanmi l ap nan zen avè m. Woch. Veni m pwale la. Oh sista kòman w ye? Oh Sara kòman w ye? Kote w pral la? Ah e kot la? Woy m pa wè w non. Kote w ale? Sa lakay w m ta vini sèm. Sa k regle menm? Mwen byen. Non pwoblèm la, m grav pwoblèm la. Ki pwoblèm ye? M bezwen pote san bay Frajil. Tou pitit m sitèlman gen anpil pwoblèm paske m gen yon ti gason la ki sitèlman bat kò epi tout moun ap vin pote m plent pou li, m pa konn sa m ta fè ansanm avè l, m santi m bouke, m santi m about lè moun ap vin pote m plent pou li anpil, sa pa pote m byen ditou. Enben, ann ale kot Frajil. Mwen gen yon solisyon. Bon solisyon! Avè pwopozisyon w ap pè, si w pa pè w ap mouri dèyè l. Non, ou konnen sè m, m gon sè m la ki levanjil. Si konnen may kay yon bòkò, may mete vye bagay sou pitit la, li pa pote byen ditou, ditou non. Kote la tout levanjil? Yo tèlman lougawou, se lougawou pase yo non. Non, li pa fè byen ditou, li pa kontan ansanm avè l. Gade, ban m di w ti bagay. Si w prale, ann ale. Si w pa prale, rete avèk tout pitit ou a la ka ba w pwoblèm nan. M pa konn mele dèyè w. Si w prale, wi. Si w vle ale, men pa mwen k ap fòse w. Mwen, m ap panse sou sa. M pa konn si m prale kounye a. Enben oke, m ale. Oh, Frajil. Kòman w ye, pitit mwen? La mwen byen. Mezanmi, m ap pase yon move tray. Mezanmi, m gen de levanjil, de medam ki vin sou katye a. Ap pale de yon Bondye, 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 m pa ka bwè san, m pa ka manje vyann. E sa fè m pa vin kote w depi semèn pase. Padone mwen, m konnen w ap nan zen avè m, w ap gen pwoblèm avè m. Men padone m. Mezanmi, m pa konn sa pou m fè. Se kote w m vini pou w ban m solisyon avèk bagay sa. Kisa w vle m fè pou ou? Paske nou menm, nou rele frajil. Kisa w vle m fè pou ou? Enben, w ap chache yon jan kanmenm. Jan w konn fè pou mwen deja yo. W ap fè pou mwen. Mwen chache w kounye a la? Wi. Ou gen sa la. Men ti, men poud sa. Li pa manje anyen ki fre. Alimèt pa pase de fwa. Ou wè poud sa? Li rele AMTO. Pran ti poud sa. Kote w konnen y ap pase, lage. Ay. Ya fò fin rive. Si w pa vin peye m pa reskonsab non. Sèlman, dyab la ap manje w si w pa vin peye. Ou konn tout bagay, m ap vin peye, ou pa bezwen pè, m ale. Wè, m pa responsab non. Wi. Lanmè m ta fè w kado yon etwal Men m pa lanmè pran kè m Senyè Ay Sa Senyè ou konn tout bagay ou ka fè entèvansyon Senyè Paske ou di nan Women 8 pa gen kondanasyon pou moun ki fè yon sèl kò avèk. Aksepte Jezi Jezi renmen nou aksepte Jezi Frè m Bondye beni w Kòman w ye? M kontan wè w wi bon m pa konnen èske ou fè lapè avèk Jezi deja. Sa k gen la Jezi? Mon frè, m pa di w gen anyen avèk Jezi non. Jis, m ta vle w aksepte Jezi, l ap enpòtan pou ou frè m. M pa konnen èske sa pwoblèm pou ou paske frè m nan moman sa bagay yo vrèman danjere si w aksepte Jezi frè m, l ap yon reyèl plezi pou ou frè m. Jezi vin chak di m nan, demaske devan mwen tande papa. Frè m ban m di w mon frè, ou pa sipoze awogan konsa frè m. Aksepte Jezi frè m. L ap yon medikaman pou ou frè m. L ap enpòtan pou ou anpil. E mwen menm ki gen yo pa renmen m tou nèt. Frè m, ban m di w, ginen sa w pale a frè m, li pa ka fè anyen pou ou non. Depi ginen an tande pale de Jezi frè m, se pati pati bay zòn ou frè m. L ap enpòtan pou ou si w aksepte Jezi frè m. Aksepte. Bay la bouch frè. Mon frè, poukisa ou oblije konsa frè m? M p ap janm sispann ap preche yon moun frè m. L ap enpòtan pou ou frè m, e sa Jezi mande. Èske w konprann? Pou sa k ap pase nan moman an la frè m, si w aksepte Jezi l ap enpòtan pou ou frè m. Misye ap pale m la. Misye gate sanm. De katon devan m nan men. Se konsa frè m. Misye gate sanm wi men. Ou ale frè m. Jezi renmen w frè m. Jezi renmen w ti piti. Oh Jezi gade sa kap pase wi. Gade sa kap pase fè travay ou Senyè fè travay ou m pap janm dekouraje fè travay ou. M pap janm dekouraje fè travay ou Senyè. Nan moman sa Senyè se moman pou nou adore an espri e an verite Senyè. Menm jan Senyè ti David te di, Senyè, kreye m avèk yon kè pi, menm jan an, Senyè, m ap mande w, kreye m avèk yon kè pi tou, Senyè, pou m kapab preche moun yo, Senyè, pou yo. Dènye jou, yo lougawou nan zòn nan, depi m fè yo ban m zòn nan, kare nou. Gade koze mesye. Ach! M ap fè yo kite, m ap manje yo grenn pa grenn nan zòn nan. Le sang de Jésus, qu'il soit comme la vague emportée par le vent, que l'ange de l'Éternel le chasse. Le sang de Jésus, dife, dife, au nom de Jésus, dife. Le sang de Jésus, alléluia. Oh, gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Vive le sang de Jésus, vive le sang de Jésus, vive le sang de Jésus, vive le sang de Jésus. Qu'il soit comme la balle emportée par le vent, que l'ange de l'Éternel le chasse, que leur route soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Tout vye fòterès maji, mwen ranvèse yo o non de Jezikri. Gade chè, banm di w. M ka konprann ou son timoun. Si Bondye te, si Jezi, pi Jezi te padone, se pa mwen menm ki lòm ki pa ta padone. M pa gen anyen ankò, m pa bezwen wè l ankò. Okontrè, li gen yon reyinyon k ap fèt legliz la wi. Kisa ou vle m fè? M vle envite w ladan l wi, ou prale demen swa. Ou pap ka ale nan reyinyon an? Ebyen m ap tann ou legliz la. Anben, fò m di manman m sa anvan. Epi tou, m konn legliz la wi. Se paske m dezòd wi, se m pa vle ale. Sèlman tou madanm Fas, son reyalite, m konnen m pa dwe chache w kont. Sèlman solèy cho, pa solèy cho. W ap mache. Men se travay Bondye m ap fè pitan. Moun k ap fè travay Bondye ou pa konn fatige. Yon moun k ap fè, k ap travay pou Bondye ou pa janm fatige kèlkeswa lè ou ka pran lari ou dwe pran lari kèlkeswa lè ou gen tan ou kapab pran lari ou dwe pran lari paske se yon mesaj Bondye voye pou nou fè pase nou dwe fè mesaj la pase dayè Jezi pa lwen retounen ou pa wè mond lan tèt anba ou pa koze sa yo twò gwo pou ou pitit koze sa yo twòp pou laj ou. Gade Jezi fòk ou met Jezi nan laviw fòk Jezi rantre nan ravin kèw poul fouye tou a poul rantre paske Jezi renmen tout moun kap viv sou latè menm si w wè moun nan te mechan moun nan te kriminèl janl te ka ye yon jou kanmenm lap chanje paske Bondye renmen tout moun kap viv sou latè tande pitit lèl antre nan laviw lap chanjew lap fè w lap mete w sou moun lap fè w santi bon lap fè w rantre kote w pat dwe rantre kote w pa panse w te ka rantre Bondye ap fè m pa di w santi fò. Se pa sa, m pa pale nan lang pa w la. M di levanjil ap mete w sou moun l ap fè w santi bon. Paske levanjil la ap rantre w nenpòt kote ou pa t panse. Paske levanjil la se yon bagay ki fè w eklere. E si Bondye vle menm avyon ou ka monte avè l. Konprann mwen? Twòp moun k ap mouri nan avyon, m p ap monte avyon. Enben antoulèka, li mèt se nan chaloup w ale w al bay levanjil la pou Jezi. M fin pale avè w pitit mwen, m ap tann ou demen si Dye vle a 5 è de laprèmidi. Bondye beni w. Ap rele m la menm. Ok. Bondye beni w cheri kòman w ye? Lakay la m ye wi. Non m pa pral evanjelize men soti m pral soti m ap prepare m pou m kapab rive kote sè m nan Sara m gen bezwen pou li men ou konnen se sòlda nou ye. Si tankou mwen jwenn yon moun sou chemen an, m ap tou evanjelize l paske nou toujou tou pare. Non, si tankou m jwenn yon moun ke m ap evanjelize. An men dakò ke m ap pase kote w la, dakò. Esther! Ou fini? Tati Manmi, wi. Ann ale cheri. Mwen se pa fèmen non ma. Ok cheri. Ann ale, ann ale, ann ale. cheri, kijan w ye? Mwen byen avèk Jezi, wi, kòman w ye? Anfòm, gras a Dye. Eskize m wi si w wè m salye w avan m ale pi lwen. Ou aksepte Jezi deja? Non, m poko aksepte moun sa nan lavi m non. Sa w ap tann ki fè w poko fè sa? Bon, e sa k fè mwen pa ka, mwen pa deside aksepte Kris nan lavi m, se paske m wè koutim kretyen yo kounye a la, jan m wè kretyen yo ap fonksyone kounye a, pa m oblije pou m aksepte Kris nan lavi m kounye a. Wi, e pou m byen di w ke sa k fè ke m poko aksepte Kris, paske kretyen yo, lè w ap sèvi Bondye, lè w deside pou sèvi Bondye, sa vle di gen anpil plezi ou pa ka pran, ou pa ka ale nan plaj, ou pa ka pran plezi, ou pa ka ale nan disko, paske lè w ale nan disko, gen bèl plezi, gen bèl bagay, gen bèl fi. Mond lan, vrèman, lè m nan mond lan, m santi m alèz, m santi m ap byen viv. Ou konprann? Paske lè w kretyen, gen pakèt seri de bagay ou pa ka fè. Ou pa ka gen plizyè fi. E mwen se yon moun ki renmen gen plizyè fi, mwen renmen pran plezi. Men akoz ke, bon, m santi ke li pa nan nesesite pou m aksepte Kris nan lavi m deja. Paske m gen anpil bèl bagay m poko viv nan mond lan deja. Ok, mon frè, mwen konprann tout sa yo ke ou di a. Men avan tout, pa bliye tout bèl plezi sa yo ou wè ki nan mond lan, pa ka gen pi bèl plezi plis ke nan mond lan pase lè ou nan Jezi. Pase lè w gen Jezi, ou gen lavi etènèl, vi w asire. Tèlke m ka pran yon ti egzanp trè klè avè w, lè w ale nan rasanble Jezi, w ale nan sèvis kèlkonk, w alèz, men lè w ale nan plaj, tèlke pitit sa, egzanp wi, se yon mennaj li ye pou mwen, epi li te gentan gen yon lòt mennaj, epi li vin kwaze m avè l nan plaj la, bon goumen pete. Li menm ka tiye m menm. Epi lè sa kisa ki pral pase? M pèdi lavi m pou yon plezi? Non, m pito gen Jezi pase tout bagay. Sitou mond la ap fini. Nou pa la pou nou fè. Ta renmen anvan ke mond lan fini panse de avni w, panse de lavi w, oswe pa rete tan ankò, Jezi a la pòt. E se te yon reyèl plezi, mèsi dèske w te pataje avè m. E m swete w pase yon trè bòn jounen, Bondye beni w, n ap rewè ankò. Enben, mèsi ma chérie. E n ap pale toujou. Plezi tou dèske m fè ti dyalòg sa ansanm avè w. Dakò. Dakò ma chérie. Ou te nan rabòday manman? Oh non sista, se pa yon vwazinay mizik la te ye sista. Bon m konte nan pòt la m konn sa w tande w ok e kote Samuel? Samuel anndan an lap dòmi. Li tèlman mache gade kilè l ye lap dòmi. Dòmi lap dòmi. E m te gentan pale avè w m di w konsa ke m ap vini kote w. Poukisa m jwenn plizyè moun ki di m konsa ke Samuel ap derespekte yo nan lari e m deja pale w sè m, ban m di w byen ou gon sèl grenn pitit gason ou lage pitit la twò lib ou wè la ou anndan kay pitit la nan lari sa pa fèt Samuel ap mache derespekte tout moun se pa konsa moun gen timoun ok. Men sista, se pa sèl ou menm kap dim bagay sa non e chak moun ki wèm toujou ap dim konsa oh Samuel ap derespekte yo ap di vye betiz e m bay Samuel bon endikasyon sista e tande Samuel pa vle tandem kòm m te gentan diw deja map voye Samuel kote w la m pa konn si se li w vin chèche pou w ale ansanm avèl. Non m poko pral avèl non m bezwenl avan kòm ke lap dòmi map retounen lè li leve ma di matant li te vin kote. Ok wa dil konsa ke m te vini la kounya ou menm ke wa relem mwen menm ma vini avèl paske m gen prensip ma pral bay jan pitit la ap leve la m diw sa sèm se sèm ke w ye ou gentan wè son dyab ki soti pou devye pitit la m diw asèpte Jezi ou dim non w pap asèpte Jezi e ou konnen nou fèt nan yon fanmi ki gen anpil dyab se pou w kapab panse de avni paw e de lavi pitit la pase ou wè pitit mwen an la si m pat kouri pote lavi m bay Jezi m pran Jezi e m vin pran sak anndan Jezi a alèkile m pa te la m pap ka rete non m ale pase m wè w son moun ki gen tèt di e depi m tounen l ankò pou kan m tande rabòday anndan kay la pase m te di w m tap vini pou kan m janm tande bagay konsa. Ebyen ok sista non pa gen pwoblèm m pa. Pwoblèm toupatou. Anpil kretyen ap pase anba anba, yo pran vaksen an. Men Senyè, menm jan an tou, yo te ka asèpte w tou pou sovè pèsonèl yo, men yo pa vle asèpte w. M pa konn sa k ap pase konsa. Senyè, èske se, Senyè, m konnen w kapab, Senyè. Pran yo non Senyè, pase pran yo menm jan ou te pase pran m lwen an Senyè. Ou te pase pran m, pase pran yo tou non papa. Tanpri Senyè, dosye yo nan men w Senyè. Telefòn nan m pa wè depi talè a oh men li m jwenn li. Wi, w ap jwe cheri? Wi manmi. Ok, ou t ap gade ti komik? Wi. Manmi piga w fè menm jan ak matant ou nan ap tande mizik rabòday nan fè manti, ou konnen moun ki fè manti se pitit Satan l ye. Non cheri, mwen menm se kretyèn ke m ye, ou wè m asepte Jezi, mwen pa nan mizik lemond, ou wè m janm pase mizik lemond nan kay la? Non. Ebyen ou wè, ou wè m, èske m abiye tankou lemond, ou wè m nan joure nan katye a? Non. Mwen menm m pap konpòte tankou l, men ou wè, malgre ou wè l ap fè tout sa, se dyab la k fè sa wi. Dyab la avèg li, malgre li gon ti san rebèl tou, paske m ap preche levanjil lontan. Li pa sou nou menm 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 menm, men m pap janm fè tankou l dakò cheri? Ok dakò pitit fi m. Ou pa grangou? Ou pap manje kounya? Ou pap bwè ji tou? Sa vrèman enterese m anpil paske poukisa e lè m ap reflechi vrèman levanjil se pou yon bagay ki nan moman sa ki enterese m ou konprann sa m di w la sa pa te enterese m men m wè yon sòt yon dam ki sot parèt bò kote m nan la ki sot vrèman ap ban m levanjil m santi vrèman e depi dam nan parèt devan m la m santi sa fè m kontan anpil epi sa fè m plèzi ou konnen e. Sa rantre nan lespri m i koz ke gen lè m ap oblije menm lè m pa ta vle asèpte Kris tout bon vre, ou konprann, m ap pran sa kòm yon jwèt jis pou mwen si m te kapab kontize dam sa. Paske m santi vrèman dam sa menn se li fin pale ansanm avè m nan, m santi vrèman, ou konprann, m santi sa sa rantre nan sanm, ou konprann. M santi malgre m pa konn kote l rete, ou konprann, m pa konnen zòn kote l abite a. Men m ap fè mwayen kantmenm pou mwen si m a jwenn dam sa a, paske kanmenm pou lakoz de manmzèl m ap oblije konvèti.